M ap salye nou, m fè videyo sa, m vin pale nou de regilarizasyon ke otorite yo pibliye, ki disponib sou paj X-Angeli a. Ki moun ki kapab patisipe ladann, epi tou ki moun ki p ap ka patisipe ladann, epi tou ki papye moun k ap patisipe ladann yo ap bezwen. Sonje, regilarizasyon an, yo mete l se pou moun ki iregilye nan peyi a. Kisa vle di yon moun ki iregilye? Yon moun ki gen kanè l ekspire, ki pa gen pyès viza an kou, yon moun ki te antre Chili, yo te nan fwontyè ki abilite, li te gen tarjeta de turismo, li poko janm mande yon viza. Epi mwen menm mwen mete pati sa ladann, yon moun tou ki gen viza sijè a kontra an kou, ki vle chanje viza sijè a kontra ak yon viza tanporè. Li pa pou moun ki gen viza definitif yo an kou. Poukisa m di sa? Si yon moun gen viza definitif an kou, li te asire l li te fè tout bagay byen, li pa ka al antre nan regilarizasyon paske regilarizasyon se yon viza 1 an, viza definitif la se yon viza 5 an, pou nou pa melanje bagay yo. Si w gen viza definitif an kou, ou legal nan peyi a. Wè sa m di w, si yo rechasa viza definitif ou a, yo pa ba w pyès lòt viza, ou kapab antre nan regilarizasyon. Epi tou regilarizasyon an se pou moun ki te antre Chili avan 18 mas 2020. Si moun nan te antre 17 mas 2020 nan fwontyè ki abilite, lè m di fwontyè ki abilite, li te gen tarjeta de turismo nan men l, li kapab antre nan regilarizasyon. Ann al gade kounye a avè m ki papye yon moun ap bezwen pou l kapab antre nan regilarizasyon. Nou prale pou moun ki majè yo, pou moun ki gen 18 an epi plis yo. Moun sa yo, y ap bezwen paspò yo ki poko ekspire, y ap bezwen viza yo te genyen an, swa li estampado electrónico a oubyen estampado ki te sou paspò a. Si moun nan potko janm gen viza, l ap bezwen sa yo rele tarjeta de turismo, ti papye PDI te bay la. Epi moun nan ap bezwen sa yo rele kazye jidisyè peyi dorijin li. Viza sa a l gon frè, frè viza sa a se 90 dola ameriken, ki est égal, m panse, 63 mil pèso, l gon ti tche dèyè l. E kounye a, ann al gade pou timoun yo. Timoun ki poko gen 18 an yo, sa yo rele minè yo. Minè yo p ap peye 90 dola, pou minè yo viza sa gratis. Y ap bezwen paspò ki poko ekspire, y ap bezwen ak de nesans yo ki legalize, y ap bezwen viza yo te gen an swa sou paspò yo oubyen estampado electrónico a, oubyen tou si timoun nan potko janm gen viza, l ap bezwen sa yo rele tarjeta de turismo. Pwosesis la li fèt de fòma online, dijital. Ou pa bezwen al fè fil, ou pa bezwen ni clave única pou kapab fè demand sa. Si yon moun te antre Chili nan fwontyè ki pa abilite, paske gen anpil moun ki poze m kesyon sa, èske y ap ka antre ladan? Non. Moun ki te antre Chili nan fwontyè ki pa abilite, sa yo rele anba fil yo, yo p ap ka patisipe ladan. Pataje videyo a pou moun, anpil moun kapab jwenn enfòmasyon sa pou ka konnen ki moun ki ka patisipe, pou ka konn kisa pou yo fè an gwo sou zafè regilarizasyon an. Mwen remèsye nou, pataje videyo m yo, n ap wè nan lòt videyo. Swiv mwen.